Èske nou pa santi m pa moun? M santi sa. Èske nou pa santi m pa moun? Depi moun ki la monchè. Alèz. On mò tou vivan. Gade, ou wè mwen menm? M ap kouri sou 8 jou la. M pa kout sa, eh! Avan yè nan kouri m, pousyè a antre nan tout lang mwen, epi m bwè yon ti dlo l tounen bòy anndan m. Se sa k amelyore m. Ou pa gon grangou menm yo? M gon grangou tèlman ap bay mwen la menn. Avan yè menn, sèvant lakay la ap manje zong li menn, mwen vin mande ti kal wi menn. Tèlman grangou. La konsa vre wi. A monchè menn, yo peyi se peyi sa pa ofri moun anyen non menn. Anyen, anyen. Gade jan misye ap kouri mesye. Yes, ba jijem. Sa l gen la? Li fou. Yo pa mal pou fè ti jèn yo fou non. Sa k pase misye la? E fou l fou. Wi, wi, wi. Mesye, pa gen chita non, pa gen kanpe. Se lage l ye. Peyi sa yon vye peyi. Konsa, konsa, konsa. Wi. Yo, di m sa k cho. Yo, sa k genyen, sa k genyen, kouri oubyen? Mwen bezwen. Kisa? Men se devan an kapab bon toujou nan lage. Poko. Kisa? Sa w gen la? Ou di nou kouri, ou di nou kouri, poukisa? Non mesye. Se vant mwen k plen m ap fè dijesyon wi. Hey, hey, hey! Depi l touche m la, m tou mouri sou kont nou. Mesye ka mouri tande. Bon, m mwatye moun li ye. M mwatye moun wi papa. Mouri sou kont nou. Ou gen chans. Dijesyon fini.